Pa di m pou sa. Men mwen vin pale avè nou. E m vin esplike nou. Lè m te jwenn dam sa, li te mande mwen, li resevwa l. Lè l te chita pale avè m, li te esplike m sonj li te fè a. M te asepte, m di m ap fè l. Yon gran salitasyon ansanm avèk tout moun. Mezanmi nou konnen deja depi nou tande vwa sa, se Best Max Prod ki antre lakay nou. Jodi a la mezanmi m vin avèk yon videyo pou nou ki trè enpòtan mezanmi. Yon bon bagay ki trè enpòtan pou tout ayisyen k ap viv nan kèlkeswa peyi w ap viv. Nouvèl sa pa ka pa fè kè w kontan mezanmi. Se konsènan de bandi Krisla lan mezanmi ki deside konvèti. E bagay sa ki pote anpil kontantman nan kè tout ayisyen k ap viv patou nan monn nan. Mezanmi sa fè m plezi anpil mwen menm. M santi m an jwa la pou m fè videyo sa pou nou jodi a mezanmi. Anben mezanmi bandi Krisla lan yo te fè misye arive pale. Misye te chwazi pale nan yon kwazad ki t ap fèt. Misye di yon pakèt bann bagay. Li pale yon pakèt bann bagay ki trè enpòtan. Trè trè enpòtan. Menm jan nou sot wè l nan kòmansman videyo a, misye pale anpil bagay mezanmi ki trè enpòtan. Men anvan nou antre nan videyo a, m pral fè w viv kwazad la byen pou tande egzakteman tout sa misye t ap di yo. Anvan nou antre nan manman penmbap videyo a, n ap pran yon kout poz. Men anvan nou pran poz la, ban m di w ou menm ki poko abòne ansanm avèk chanèl la, m ap di w abòne ansanm avèk chanèl la. Lè w fini, peze ti klòch notifikasyon an pou chak videyo nou lage pou w ka jwenn yon notifikasyon k monte sou telefòn ou an dwat. Lè fini, ba nou yon like, kite yon kòmantè pou nou pou di nou kisa w ta renmen nou ajoute de pli nan travay ke n ap fè a. Ok mezanmi, n ap antre dwat nan poz la, n ap tounen aprè poz la. Ok mezanmi nou tounen aprè poz la, mwen di mèsi avèk tout moun ki pat vire ki ret branche ki tap tann poz la fini pou yo ka wè egzakteman de sa nou tap pale nan kòmansman videyo a kote nou pral tande chèf gang Krisla mezanmi kap pale kap esplike yon pakèt bann bagay ki chanjman l ta renmen fè nan legliz li menm li pral mache a ki gran chanjman l ta renmen fè mezanmi yon pakèt bann bagay. E mwen menm k ap di nou, men pito e nou menm ki tande sèlman a zòrèy pa nou, lè nou tande a zòrèy pa nou, n ap wè egzakteman ki jan bagay la ye. Ou menm ki pa chita byen, mezanmi, chita byen, aranje w byen, paske w pral tande koze yo, w pral viv yo a je w, w ap wè l, e w ap tande ak zòrèy ou. Ok, mezanmi, n ap antre dwat nan videyo a. Pa di m pou sa. Mwen menm vin pale avè nou. E m vin esplike nou. Lè m te jwenn dam sa, li te mande mwen, li resevwa l. Lè l te chita pale avè m, li te esplike m sonj li te fè a. M te asepte, m di m ap fè l. Men lè m te di m ap fè l la, pa t gon yon vrè volonte pou m te fè l vre, men m te di m ap fè l. Men m gen de twa zanmi m ki t avè m, ki t ap tande l. Chak jou di m, fò w fè sa w di w la wi. M di m ap fè l. M di m ap fè l. Lè m vin deside, e lè m wè m tande dam nan vin kote m ankò, l ap mande pou mwen. Lè l antre l di m menm bagay la. M di bon, m s on kwayan. Depi Bondye di m pou m fè yon bagay, m ap goumen pou m fè l. Nenpòt jan sa ye, m ap fè l. M te di Bondye, jan zòn nan pa bon la, men mwen konnen si se volonte w, l ap fèt. Jodi a nou rive nan dènye jou a. M ap di tout pèp Fontamara mèsi. M ap di tout pastè mèsi. M ap di chak grenn moun ki la, jounalis yo, mèsi. Mizisyen yo, mèsi. Tout moun ki kite fwaye yo ki vin la, mèsi. E moun ki pa vin yo tou, mèsi. M ap di pèp ayisyen, jodi a, m vin pale nou de lanmou. Jodi a, jan m tande yon pastè t ap di, tout sa k ap pase Ayiti se lafen dimonn. Non. Paske m panse lafen dimonn pa pou sèl Ayiti. Lafen dimonn la pou tout moun nèt. Jodi a, fò nou di w menm pèp ayisyen, kote nou ye a, nou kotize pou n la. Depi nan lekòl, yo pa aprann timoun yo renmen drapo yo. Yo pa aprann yo renmen moun bò kote yo. Jodi a nou di moun Fontamara, moun anndan legliz yo, menm lè se 30 minit nou pran pa semèn, nou di timoun nan nou gon peyi ki rele Ayiti. Fòk nou renmen Ayiti, paske se ladan n fèt. Nou gon pèp ki rele pèp ayisyen, fò w renmen frè w la ki bò kote w la. Paske majorite sa k ap pase nan peyi a, Ayisyen pou bokou. Ayisyen an, lè w rive Sendomeng ou jwenn kominote chinwaz. Etazini, ou jwenn kominote ispanik. Men nou menm Ayisyen, lè nou jwenn yon peyi n gaye. Nou youn ap choute sou lòt. Nou youn pa vle ede lòt. Jodi a fò n chanje mantalite nou. Si nou bezwen yon Ayiti, fò nou pran konsyans. Paske Ayiti nou bezwen an, l ap kòmanse sou mwen, sou ou, sou lòt, sou nou. Poukisa lè Ayisyen rive nan lòt peyi, li mache sou lwa? Li konnen pou l pa pipi nan lari, l p ap fè l. Li konnen pou l pa fè tout sa yo di l pa fè l, respekte l. Poukisa nan peyi nou l pa ka pwòp? Poukisa nou pa respekte lwa nan peyi nou? Fòk Ayisyen konnen se pa yon prezidan, se pa yon minis k ap vin chanje peyi sa. Se pa ameriken, se pa kanadyen, se pa Lafrans k ap vin chanje peyi sa. Se nou menm Ayisyen k pou chanje Ayiti. Jodi a, n ap di pèp ayisyen, ann met tèt ansanm, sispann kouri kite Ayiti. Wi, Ayiti pa bon. Wi, Ayiti gen pwoblèm ensekirite. Wi, Ayiti gen anpil pwoblèm. Men kounye a, ou pral Kanada, ou pral Lafrans, ou pral Meksik, e moun Meksik yo, si yo pa t goumen pou yo te gen yon bon peyi, kote yo ta prale? Etazini, si pèp Etazini pa t goumen pou Etazini te yon bon peyi, kote l ta prale? Jodi a n ap mande chak grenn Ayisyen, lajenès, ann fè efò. Chanjman Ayiti ap soti nan nou menm. Kòmanse chanje tout sa k pa bon nan ou. Kòmanse apresye moun ki bò kote w la. Moun anndan legliz yo. Mwen menm, lè m antre anndan legliz, nan legliz m pral mache a, m ap chanje anpil bagay. Yon kretyen pa ka nan vèy de nwi tout lajounen, tout lannwit, nan jèn tout lannwit. Fòk kretyen al travay. Legliz. Fòk moun ki kretyen yo konnen depi w sou tè a fò w patisipe nan devlopman peyi a. Fòk pastè yo fè fòmasyon pou di nou menm nou se kretyen men n ap viv sou tè a. M pa di w pou w al boule kawotchou, m pa di w pou w al boule voye wòch. Men nan desizyon k ap fèt nan peyi a fò w antre ladan, fò w patisipe. Nou 52 pousan, nou lage peyi a lan yon pakèt lòt moun. Tandiske gon pakèt moun anndan legliz ki te ka fè mye ke sa k ap fèt la. Fòk legliz al reprezante peyi a. Fòk legliz kòmanse rantre nan ta de pwogram pou fòme timoun yo, jèn moun ki nan legliz yo. Pa di moun nan e ou gen pou vin legliz e 3 fwa pa jou, 4 fwa pa jou non. Fòk moun nan al travay, fòk li fè vi l. Pèp ayisyen, kote nou ye la nou pa t dwe la. Men fò n konsyan, se nou menm ki met tèt nou la. Fò pèp la fòse dirijan nou yo respekte nou. Fò pèp la fòse Leta travay. Depi Leta pran yon desizyon, li tou kanpe dèyè l, nou obeyi. Non. Nan lòt peyi yo, yo mete yon santim sou kous machin. Pèp la pran lari, l brize, l kraze, e l ap jwenn rezilta. Nou menm pèp ayisyen, nou obeyi twò vit. Fòk nou konsyan, nou gon peyi, nou vle l chanje, men fòk nou batay pou sa. M ap di mèsi, mèsi, mèsi. N ap di, nou bezwen lapè Ayiti, nou bezwen lapè nan twazyèm nan, nou bezwen lapè nan tout peyi a. Paske prèske tout kote nan peyi a bloke. Se nou menm Ayisyen k ap goumen kont Ayisyen. M ap mande Bondye chanje chak grenn kè moun nan peyi a. Chanje kè nèg a zam yo. Chanje kè tout moun. Nou bezwen vrè Ayiti. Vrè Ayiti ap soti nan mitan nou. Vrè Ayiti a pa Ameriken k ap ba nou l. M ap di mèsi, mèsi, mèsi. Ke Bondye beni nou. An nou aklame l. Frape men w, frape men w. Frape men w pi fò, frape men w. Se yon mesaj pou tout nasyon an. Se yon mesaj lanmou. Bondye beni w. Bondye beni w. Pandan m pa ta renmen desann san m pa ta priye pou li. Gon van de transfòmasyon k ap soufle sou lavi l. Gon van espwa k ap soufle sou lavi l. Ou tande, èske w kenbe yon grenn mo? Lè m antre legliz. Ah, nou genlè pa tande sa m di la. Èske w kenbe.